M vini la espesyalman pou w ka jwe yon game pou mwen. Mwen pa gen lòt lide k monte nan tèt mwen ke elimine manzè, blood. Elimine manzè? M te deja padone w cheri. M asèpte. Bebe asèpte eskiz la tou. Ou mèt leve cheri. Mèsi. Oh. Shit man. Mesye, gad yon jounen. Apèn m leve la mesye, jwen m gentan vin rale man. Non fucking peyi, ou fini lekòl la ou pa ka jwenn travay man. Fuck, w aprann metye pou granmesi man. Shit man. Alright. Se kounya m santi m nan jounen an man. Alo? Kòman w ye la? M pa anfòm. M gentan di w sa m ye. An pasan, pa di m deranje w non. Mèsi. E di non, èske w ka vin kote m lakay la? Wè, toujou menm kote a m rete wi. M lakay la mwen vin kote m. Dakò m ap tann ou. Ya. Yo, ak gen la bolòt. Oh, mon ti grenn! Yo, kòman w ye granmoun? La, men, nèg. Kòman w fè figi w konsa, G? Ou pa ka mafya pou w ap mete figi w tris konsa, G. Sa k pase? Gon nèg ki frape w pandan w ap vini la? Ah, monchè, bon konnen, bagay sa pa ka fèt nan blòk la, monchè. Bon konnen m la, G. Eksplike m sa k pase non. Bon, bro, sa w konnen pi. Ou deja konnen de m tcheke w, se ke m bezwen w. Ou konnen tou m pa fonksyone san bezwen, G. Yo mafya, m bezwen w an ijans. Enben, pale avè m, frè. Bon, menm la, pale avè m. Ou p ap konbay? Ah, monchè, m p ap rale. Ah, m pa konprann figi a menm, G. Sa ki vin pase? Patnè w gen yon ti fanm m te ansanm avè l lontan. Nou deja konnen nèg se ti jèn jan. Alèz, man. Ou pa ka pa kraze. Byen fit. Kounye a, m vin gen yon lòt ti fanm m renmen. Ti fanm sa se fanm viran m. Ti fanm sa se madanm mwen, blood. Sou premye a? Non, la m ap vin pale w de yon dezyèm ti fanm m vin renmen anpil. Ben sa m di w. Fanm sa, frè m, se de grenn je nan tèt mwen. Kounye a la, lòt ti fanm m di w m t ansanm avè l lontan an, ti manzè vin ap ban m drama menn. Ou pa kit ak manzè? Bon, sa m konnen, m fon las tan m pa janm wè tifi a. Dat m gentan bliye manzè. E kounye a, kijan w vle m ede w nan sitiyasyon sa la, frè? Monchè, manzè vin rive nan yon nivo kote ke li tèlman ap ban m drama, menm nouvo ti mennaj la m vin gen an, li vin rann lavi a enposib, frè m. Shit, man! Kòman w ap rann li enposib la, G? Bon m nan blòk la, dat konsa w pa janm ban m check, man. Shit, yon vye game ou w ap ban m la, man. Shit, yo, m pa fonksyone konsa, G. Ekip an mwen yon bagay ap pase, w dwe mete m sou men m, frè. Kite m fin ba w zen. M vini la espesyalman pou w ka jwe yon game pou mwen. Mwen pa gen lòt lide k monte nan tèt mwen ke elimine manzè, blood. Elimine manzè? Ho! Yo, sa se yon gwo kou wi, G. Imajine w frè, yon fanm make, man. Te konn frape manzè deja, G. Kounye a w vle elimine l. Men, bro, si manzè rann mwen lavi enposib, bon, m pa gen lòt chwa. Si manzè pa t bezwen kòmsi pou te gon bagay mal ki pou te rive l, si li te ban m vag, ou ka imajine w m nan lari, nenpòt kote m ye, manzè ap rann mwen lavi enposib, mwen m pa tolere sa, frè m. Salut baby, kijan w ye? M anfòm wi, ou menm kòman w ye? Sensèman bebe, kounye a m ka di m anfòm paske m t ap veye apèl ou anpil. M nik tande telefòn mwen sone, epi lè m verifye m wè se ou ki t ap rele m. Ou pa ta imajine jan kè m bat fò, bebe men m bouje nan vant mwen wi, tèlman m t ap tann sa. Ok. Di non, rezon k fè m rele w la, se pou m ka pale de bagay ki trè enpòtan. Donk, m wè l pi nesesè pou m rele w fas a fas pou nou pale. Olye m al nan pale avè w nan telefòn, m wè l pa t ap bon. Cheri, depi lè ou te rele m nan vin kote w, sa vle di m te gentan prè pou m te tande tout sa w ap di m. Dadou, m vle w tande m cheri. Kisa? Ou ka chita pou n pale bebe. Non cheri, m pa wè kòman m ta kòmanse pou m ta mande w eskiz, pou m ta mande w padon. Paske m fè anpil bagay ke w pa merite. Kòlè fè m reyaji yon fason ke w pa t merite ditou. M fè w soufri. M fè w pase anpil trèt. Ou pa merite yo cheri. Padone m cheri. E m renmen w ak tout kè m. M ap pran swen pitit mwen. M vle w tande, m vle w konprann mwen manmi. M te deja padone w cheri. M asepte. Bebe asepte eskiz la tou. M mèt leve cheri. Mèsi. Monchè m vini la, m pa nan pil pale ansanm avè w. Sa vle di, sa k pou jere a se elimine manzè. M pa ka wè manzè devan je m ankò. Men bon grenn prensip G. Konnen blòk la la nou pa fonksyone san kèch. Sa vle di depi pòch ou bon frè, 1 2, ou konnen nou pa janm fè kou rate frè. Ebyen, pale avè m patnè m, pale avè m, di m kòman w ap jere sa pou frè m. Monchè, kòm mwen s on ti reyèl ou ye menn, e depi w gen aktivite ou toujou mete m sou men m, ou mèt ban m 20 000 dola G. Oh! Ah monchè, w ap kraze baz mwen. Apa m sezi. Yo! Se yon ekip m jere la wi bro. E si m pa konnen w e 40, 50 000 dola m t ap mande w nèg. Retire yon vi pa fasil konsa non G. 20 000 dola w di patnè w la wi frè m. Ou ka negosye bro, e ke nan m ou ye, m ap jere w yon fason. Ok. Men pa bat pou kraze nèg ou tou G. Dayè, ou deja wè kijan konjonkti peyi a ye, pa gen travay. M ap al labank demen si Dye ve, m gon ti kèch a wè voye pou mwen, jere patnè w a 10 000 frè m. Shit, panse sou kòb miche ap di menn, 10 000, yo, sa pa menm kòb a jwenn m nan non menn. Yo mete 5 000 sou li m ap jere w frè. Yo bro, men pa gen kòb menn. Si m te ka fè l pou kont mwen, m t ap jere sa. Shit. Tou dabò, m vin la, m pa ta dwe menm kòmsi fè tout tan sa yo pou m pa t gen kote w lè m nan geto a menn. M pa konn si w pa vin ak moun k ap swiv ou tou, ti manzè k ap swiv ou. Sa w di bro, jere patnè a 10 000 la. Shit, e gwo kalkil wi frè. Men pa gen pwoblèm G. Ou mèt ban m 10 000 m ap voye w anlè. Alèz. Wè la, tout bagay gentan sou kontwòl. Demen si Dye vle m ap al labank, y ap voye ti monnen an pou mwen. Depi l tonbe, m ap pase nan geto a vin ba w bout. Tou mache ak foto a manzè, tou ban m kontwòl lè nan ki blòk m ap jwenn li epi konfime. Ou konnen nou pa janm fè kou rate frè. La m sonje m te gen nimewo telefòn ou. M ap voye foto a pou ou, sa w tande a, tout bagay sou kontwòl. Paske m pa ka wè manzè devan je m ankò papa. Byen vit. Ou tèlman anpil cheri. Mèt leve cheri, vin chita. Dakò. Ok, m panse ke kounye a w padone m, gen anpil bagay ke nou la pou n pale. Pou n pale de kisa n gen pou n fè, kòman nou pral pran swen pitit lan. Se pou pale cheri, nou gen anpil bagay pou nou pale paske nou pa gen anyen ki planifye pou bebe menm paske se mwa k ap monte. Ya, men avan tou, m gen pou m mennen w kote gran sè m nan, paske li te bezwen w anpil. Donk, m panse ke lè w sot kot gran sè m nan, apre w pral kot, pou m mennen w kot paran yo, mwen menm tou pou m fè devwa pa m nan. Donk, m pa konn kisa paran w pral di, ou konprann? Monchè, kisa w pral di? Mwen te gentan konnen nou ansanm. Wi, men ou konnen, paran bò kote pa m potko te konnen w. Sitou kounye a ou pot yon bebe. Donk, gen anpil bagay, gen anpil travay nou la pou n fè. Mwen konprann. Men mwen m kwè wi. Lè w ap fè m pale aswè la, w a di m paske mwen m toujou la. M panse ke m ka fè sa demen si Dye vle. Demen si Dye vle. Wè, n ap fè sa demen si Dye vle. Ou ka pale avè l aprè pou m konn sa pou m fè. Pa gen pwoblèm cheri. Ok. An pasan, vòlkan an bèl wi. Ou renmen l? Merci. Dakò chérie. Je t'aime. Je t'aime aussi. Dakò, sa w pral fè la? M pral ale. Ou konnen granmoun tonton m sa, depi wè m poko vini la, li pral pale anpil. M te di m ap soti. Enben ok. M panse ke pita m ap pase wè w ok. M p ap rete non. Byen. W ap rele m? M ap rele w. Chak segonn m ap rele w konnen. Ok. Chak segonn? Bizou. Bizou. Dakò cheri. Dakò. Sèl ou k te ka fè m fè tout tan sa ap pale la, men. Ah, monchè, m deja konnen. M pa gen nan pòch m je ba zòn ou di. Yo, m pa ka bwè alkòl menm non, nèg. Dematen sèl sa k nan men m, frè. Je ba zòn. Pa gen way menm. Bon, m ap ba w bri ankò menm. Ouvri kò w. M ap voye foto a pou ou. Yo, alèz, m kontan wè w, frè. Alèz. Sa vrè tan se krèd, G. Pa cho. Rèd. Si gen ti madanm ey byen pwòp, kite l, ou pa kwè pran vye petas li menm. Kounya ap elimine manzè la, bon m bay le chwa. E sa peyi a ofri m menm. Kwè si m te nan gwo djòb, m t ap travay, t ap touche kòb, m t ap fè ti kras bagay sa menm. Lè ou pa bò kote m, mond lan vid. Tankou lalin san limyè nan mitan lannwit. Son ou manke nan silans sa. Kè m kriye pou chalè ki pa la. Nan absans ou, tout bagay sispann. Tankou van ki pèdi chimen l, mwen sonje moman nou te pataje.